Hi guys, byenvini ankò sou chanèl mwen an, mwen se Medou. Mwen tounen ankò avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti vlog. M poko konnen kisa m ap met ladann, but m di m ap fè vlog pou nou, ok? Se pa yon vlog ki plan, like, lè m di planifye ke m konn kisa m pral fè, m pa konnen. Se jis m di ban m pran kamera a pou m rekòde pou nou kèlkeswa sa k pase. So si nou wè vlog la pa gen anyen serye, konnen se ke m pa fè gen anyen serye. But si nou wè l gen madanm se ke m te regle de twa bagay. So m p ap twò pale, ann swiv ti tèt vlog la ansanm avèk mwen. Ok bebe m yo? You never fish. I have a fish infestation. Yeah, I'm the lash tech, y'all. Come do y'all lashes with me. Come do y'all lashes with me. I only charge like You don't know. 50K. I'm just playing. Ok guys, m gen Youson ki mete m kouche la k ap fè plim zye m pou mwen. Oh, Midge. Yeah, you so you feel. Nail tech. I do nails and lashes. No, oh, sa yo kreyòl. M fè zong avèk, ki jan w di lashes? Si sonje, plim je. Plim je. Epi fò m, wi dwa fin fè l, fò kliyan di ke li santi l alèz avè l. So tan m poko, m gen dwa di w m pa alèz, so tout volume la pou granmesi. Doing too much. Don't record though. 'Cause I'm so good. Oh my God. You put in the glue. Not too much glue, okay? 'Cause, yeah. I'm not even done yet. Stop, stop, stop. Oh my God. Yusan kontan pou l genyen m, guys, because m bèl. Yeah. No. M bèl. So guys, mwen gentan fin fè plim zye m. Bòs lakay mwen pou tout bagay. Wouyy. Mwen eseye tout bagay sou mwen. Ok. Konsa timoun nan, li gen kapasite a. Tant l ap fè l, l ap vin fò ladan l. So, kòman nou wè l, jan l mete l. M pa mete twòp paske m pa twò, lè m mete plim zye ki long epi twòp, m pa alèz avè l. So, m mete yo kèk fwa, but m pa alèz. So, sa, m santi m nòmal ansanm avèk li. So, yeah. Ay! Guys, jodi a, n ap gen envite, ok? Pa di al non. N ap gen envite, mwen gen gran frè babe k ap vini pase yon ti tan ansanm avèk nou. M kwè l ap vin fè wikenn ansanm avèk nou, ak tout fanmi l. So, yeah. E m kwè jodi a se fèt pitit li tou, dènye pitit li. So, l ap vin selebre l ansanm avèk nou, ok? So, jodi a m pral pase yon bèl jounen. Guys, ti madam sa, èske nou pa wè l sanble avè m? Diane ki te ban m kado sa. Kòmsi mwen ti madam nan trè sanble avè m. Brandon pè l. Brandon pè l, e sa k fè se la m oblije sere ti tablo m, pase Brandon pè l. Man poukisa l pè l la, oh li fè tankou l se yon moun k ap gade l nan zye pou tout bon. But anfen, m pral prepare m, m ap pran nou aprè, ok? Bonsoir, bonsoir bebe m yo. Nou te wè m maten an deja, m pa bezwen mande nou kòman nou ye, m te gentan mande nou. So la nou sòti, M pa konnen si nou gen lòt kote nou prale, paske nou gen kèk bagay ke nou bezwen. Plis Rose bezwen achte kèk bagay pou l fè yon videyo jodi a. Yeah guys, so n ap mennen nou ansanm avèk nou. M pa kwè nou pa pral anpil kote non. Thank you. Nou pa pral anpil kote, but antouka ann swiv pou nou wè kote ti vlog la ap rive. Ok. Al abòne sou chanèl li a. Li vire chanèl li a an kreyòl, guys. M te panse l selibatè. Li di m li marye, m di l m pa care. Li di l pran feeling, lè m ap text li l febli. Epi li di l pral bloke m, m di l it's not fair. Epi w te mèt pran kou flanbe. Devan cham ou yo cheri m tonbe. E nenpòt lè misye ta ba w pwoblèm k ap domine w, konnen mwen m ap toujou la ni pou m tande w. Pote tristès nan kè w se sa l plis fè w. Mwen m ap toujou la pou m satisfè w. Se mwen k ap anj gadyen w menaj mistè w. Antre nou. Nou gentan lakay, moun yo vini. Epi, Mika fè manje paske li menm ki konn fè manje pi byen. Oh, thank you. I know, I know, I know. But yeah, so. Kay gato a, guys. Epi m ap fè manje, sa se diri. Santi bon. Ok. Epi la nou gen vyann nan k ap bouyi. Ok. So yeah. Chou pral bay kouzen l kado. Pa vre, papi? You ready? Yeah. Ok, ale. Chou, sa k ap pase la? Chou ap jete bagay la, wi. Chou fini. Look, mama, look. Look that way. That way. That way. He's like, Where's the camera? Oh, wow. You say thank you. She say thank you. Say thank you. It's okay, we're getting pictures of the end. Wait. Menm di chofè. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Moses. Happy birthday to you. Blow it out. Look, look, blow. Blow it out. Yep, Moses. They all do it. Moses. Every single one of them. Look, Moses. Look. Blow. Moses, look. Blow it out. Oh, I almost blew it out. Moses, blow it out. Okay, good job. Do it right here. Look, nose. Go. Do it. The next day. Bonjour, bonjour, bonjour tout moun. Jodi a se yon lòt jou li ye. So la m gentan prepare m, ok, pou m kontinye ti tèt vlog la pou nou. M kontinye ti tèt vlog la pou nou. M gentan prepare m. La la m gentan ap manje. M te panse l selibatè. Li di m li marye, m di l m pa care. Li di l pran feeling, lè m ap text li l febli. Epi li di l pral bloke m.